Jezi fè. Alelouya. Depi mwen te jwenn ou bon zanmi mwen. Mwen ta di w. Mwen ta di w jan lavi m te chanje konplètman. E kè mwen. E kè mwen te ranpli avèk kontantman. Kriye pèsòn. Pèsòn pa janm renmen mwen kon Jezi. Pa gen yon lòt bon zanmi kon li. Nanpwen lòt k ap blanchi peche m pi wo jan li. Oh, ala li te vrè. Di m de tou. Di m de tou sa l ak peche lè Jezi jwenn mwen. Kè m te plen ak mizè, tèt mwen te chaje. Kè m te plen ak mizè, tèt mwen te chaje. Men avèk amou li, Jezi te vlope mwen. M ava dwe ale. Leve mwen kriye. Pèsòn pa janm renmen mwen kon Jezi. Alelouya! La famille Tekora, pèsòn pa janm renmen nou tankou Jezi. Jodi a se jou pou ke n al leve tout pèp ayisyen an k ap viv andeyò peyi a, sitou sila yo k ap viv an Repiblik Dominikèn. Nou tande jan sitiyasyon an ye dèyè a. Genyen k ap viv o Brezil, o Chili, o Meksik. Men an Repiblik Dominikèn, nou tande jan sitiyasyon an ye. Se yon pèp ki nomad. Y ap chache pou y ale Dumbay. Y ap chache pou y ale tout kote. An Frans, Kanada, Lèzetazini. Menm la Repiblik Dominikèn ap jwe ak pèp sa a. Sa k fè sa? Paske nou menm, nou pa konn sa n vle. Nou pa konn kote n vle ale. Sitou, sitou, pèp la. Yo kite moun k ap chache fè afè pa yo dirije yo, fè sa yo vle avè yo. Pafwa menm moun ki pou yo k ap bat pou ta retire yo lan kras, lan salte, lan bafon kote yo ye a, yo koute politisyen k ap fè yo menm rayi moun sa a. Se yon pèp ki pa konn sa l vle. Nou pral leve yo devan Lesenyè. Oh, gloire à Dieu. Oh, ala li te, ou menm k ap viv lan sitiyasyon difisil an Repiblik Dominikèn, o Chili, o Brezil, o Meksik, n ap di w pran kouraj. Si Lesenyè te gon dat ki te rive, te gon lè ki te rive, te gon moman ki te rive, Li te sonje pèp Izrayèl la, ki te gentan pase anviwon 430 lane nan lesklavaj. Nou si e sèten ke Lesenyè gon panse espesyal pou nou menm. Gloire à Dieu! Pèsòn pa janm renmen mwen kon Jezi. Pa gen yon lòt bon zanmi kon li. Non, pwen lòt ka blanchi peche m ki. Pou chante. Alelouya. Ala li te. Pa gen pèsonn moun o mond ki renmen w pase Leseyè. Kèlkeswa moun ou ta wè, kèlkeswa moun ou ta wè, kèlkeswa moun ou ta wè ki pran pòz yo renmen w, yo pa ka renmen w pase Bondye. Tankou gen moun ki pran pòz yo renmen pitit la pase manman l, ou pa ka renmen yon pitit pase manman l ki te fè l. E la parole de Dieu nous dit que menm ke manman w ak papa w ta abandone w, le Seyè pap abandone w. Se sèl le Seyè. Gen de bagay ou fè w manman l ka leve fache kont ou. Gen de bagay ou fè w papa l ka leve fache kont ou. Men Bondye, lè l fache, se pou yon ti moman. Kòlè l pa dire pou lontan. Chak jou li jwenn mwen pou l ban mwen asirans. Mwen kwè ke le Senyè ap bay chak moun k ap viv du kote de la Repiblik Dominikèn, o Meksik, o Chili, o Brezil, o Kanada, Ozetazini, Lafrans, o Bahamas, yon kote ankò, pèp la ap soufri. Mwen kwè ke le Senyè, le Senyè ap di yon mo. Pèp sa gen pou l sispann nomad, men gon moman pou l chita lakay li, pou se moun k ap vin lakay li pou vin travay lakay li. L ap sispann soti deyò al chache travay. Gloire à Dieu. Nou pral envite w pou ke w kapab pran Bib ou. N ap li yon pasaj ke nou jwenn lan Pwovèb chapitre 6, du vèsè premye o vèsè 5. Nou pral li l. Nou pral li pasaj sa a ke nou jwenn lan Pwovèb chapitre 6, du vèsè premye o senkyèm vèsè. Mon fils, si tu as cautionné ton prochain, si tu t'es engagé pour autrui, si tu es enlacé par les paroles de ta bouche, si tu es pris par les paroles de ta bouche, fais donc ceci, mon fils. Dégage-toi, puisque tu es tombé au pouvoir de ton prochain. Va, prosterne-toi et fais des instances auprès de lui. Ne donne ni sommeil à tes yeux, ni assoupissement à tes paupières. Dégage-toi comme la gazelle de la main du chasseur, comme l'oiseau de la main des oiseleurs. Se vre ke n ap viv dan de sitiyasyon difisil. N ap viv de sitiyasyon ki vrèman twoublan. Men, dan le vèsè 3, nan dezyèm pati a, li di, Puisque tu es tombé au pouvoir de ton prochain. Piga n bay tèt nou dòmi. Piga n bay pòpyè nou asoupisman kòmsi w anvi kabicha. Lan moman k rive konnya, le pèp ayisyen pa ka dòmi. Le pèp ayisyen pa ka asoupir. Le pèp ayisyen pa ka vrèman rete yon kote pou l santi ke l alèz. Menm kan nou t ap viv dan de peyi etranje, nou santi bagay yo pa pi mal, men sa pa ka fè kè w kontan, sa pa ka fè w rejwi, lòske w gade w wè w ap pase dèzane kote w te fèt la, kote w te pran rasin nan, kote w gen fanmi an, kote w pi alèz la, kote w santi w pi byen an, ou wè w pa ka al la. E nou konnen ke gen moun ki deyò, men ki ta anvi retounen lakay yo lan moman sa a. Men s on pwoblèm, s on difikilte pou yo menm. Enben, m ap di w ke ou menm k ap viv an Repiblik Dominikèn, k ap viv o Chili, o Brezil, o Kanada, o Bahamas, Lafrans, Lèzetazini, Kanada, Dubai, n ap di w konsa ke Leseyè, nou tande sa k t ap pase Dubai. Nou tande kòman ke y ap pran de jèn fi, de jèn gason pou ke yo kapab fè yo fè yon seri de bagay pou de lajan. Nou tande sa k t ap pase Dubai. Nou pral devan Leseyè. Nou pral leve pèp sa devan Leseyè. Yo pase twòp. Yo sibi twòp. Yo konnen twòp moman difisil. Nou pral devan Leseyè avèk yo. E nou si e sèten ke Leseyè gon mo spesyal. Leseyè gon pawòl spesyal pou yo menm. Ann al devan Leseyè. Glwa o Pè, glwa o Fis, glwa o Sentespri de Dye. Seleste Pè an Jezikri, Papa nou ki lan syèl la. Nou vini lan prezans ou Senyè lan moman sa a. Ansanm avèk la fanmi Tekora ki pral moute sou tèt mòn nan Seyè. Ki pral prezante pèp ayisyen an Seyè ki nomad, ki gaye kò yo lan tout mond lan Seyè pou yo chèche lavi yo paske lakay yo pa gen lavi. Malgre se lakay yo genyen vi trankil la, se lakay yo te gen vi pezib la, men aktyèlman kounye a Seyè, menm vi pezib la yo pa ka viv, vwa pou lòt bagay materyèl ke lèzòm ap chèche. Papa nou remèt ou sila yo k ap viv espesyalman du kote de la Repiblik Dominikèn. Nou tande jan sitiyasyon yo ye. Lontan Ayisyen pa t konn menm vle ale an Repiblik Dominikèn, eksepte sila yo Senyè ki soti andeyò, pafwa piske yo tande peyi etranje depi gen koupe kann, y ale pou yon moman kote ke Senyè gen moman y ap koupe kann nan, e lè yo fin koupe kann, y achte bagay yo retounen lakay yo vin jwenn fanmi yo. Men kounye a papa se diferan. Se diferan se pa moun ki pi mal yo. Se pa moun ki pi pòv yo. Se pa moun ki pa genyen yo. Men se sila o Seyè ki lan klas mwayèn nan. Se sila o ki lan klas mwayèn nan Seyè. Sila o Seyè o Dye tou pwisan ki santi ke yo a bou Seyè. Yo pa kapab ankò. Y ap oblije chèche refijye yo Senyè yon lòt kote. Y al refijye yo Senyè lan lòt peyi. Kote ke Senyè gen ladan yo ki rive ki envesti lan peyi a. Men malgre sa, kè yo pa poze Senyè. Nou konnen gen plizyè kouch moun lòt bò a. Genyen se lajan peyi a yo dechèpiye, yo vòlè. Epi piske yo pa ka enstale yo lan peyi a pou yo fè biznis avèk li, Ebyen yo al lan lòt peyi, pi prè nou lan Repiblik Dominikèn, y al envesti lajan sa yo. Men n konnen Seyè, o Dye tou pwisan, ou gen rezilta, ou gen rekonpans, ou gen Seyè, w ap mache avèk rekonpans chak moun. Swa l te fè byen oubyen l te fè mal, li gen pou l rekonpanse sa l te fè. Li mèt lan milyèm jenerasyon, li mèt lan katriyèm, senkyèm jenerasyon, li gen pou l rekonpanse l. Papa, nou remèt ou pèp sa a. Gen anpil lan nou menm ki sou gwoup Tekora a, Senyè, ki gen fanmi nou, pitit nou, Senyè, an Repiblik Dominikèn. Paske peyi nou pa bon. Yon ti kras kòb nou te kapab rete nou pran swen yo lan peyi nou. Lajan nou te kapab depanse pou 2 mwa lan peyi nou pou nou te pran swen yo. Anben se yon jou nou depanse lan Repiblik Dominikèn. Lajan ki te ka fè nou 1 an lan peyi nou, se 2 mwa l fè nou Seyè an Repiblik Dominikèn. N ap mande w tanpri Seyè. Tanpri, tout manman, tout papa ki gen kè sansib, ap chèche yon kote pou yo lage pitit yo Seyè. Tout moun ki pa renmen jan sitiyasyon ye ap chèche yon fason pou yo lage kò yo. O pwen de vi ekonomik, peyi a sou tonbe dan lagraba. O pwen de vi sosyal, peyi a malad. O pwen de vi espirityèl, peyi a malad. Peyi a malad, Seyè. O pwen de vi edikasyonèl, peyi a malad. Peyi a malad, Seyè. O pwen de vi jiridik, peyi a malad. O pwen de vi sanitè, peyi a malad, Seyè. Peyi a malad sou tout fòm. O pwen de vi enfrastrikti, peyi a malad, Seyè. O pwen de vi gouvènemantal, peyi a malad. Nou tankou yon bato, Seyè, ki san gouvènay. Van ap vante, se vre, men n pa konn nan ki direksyon n prale. Anpil okazyon pase bò kote nou, n rate yo, paske nou pa janm prè. Papa, nou remèt ou, Seyè, pèp ayisyen an. Sa yo k ap viv, Seyè, an Repiblik Dominikèn. N ap tande jan Dominiken yo, Seyè, ap soulve, fè manifestasyon, Seyè, pou yo mande pèp sa pou yo bay peyi a, paske peyi a pa peyi yo. E n ap raple nou, Seyè, lè pèp sa leve, ki dega yo konn abitye fè. Nou raple nou an 1937, sou Trujillo, Seyè, lòske yo te leve dèyè pèp sa, paske yo te di pèp sa, Seyè, t ap grandi twòp. Paske pèp ayisyen an te gentan lan milyon, tandike yo menm yo te lan 500 mil. Yo te di ke si pèp sa leve, si pèp sa leve, y ap pran peyi a lan men nou, y ap reokipe n ankò. E lè sa, Seyè, yo te mete yon masak. Anpil Ayisyen te oblije kouri retounen lan peyi yo. E sa k pa t gentan kouri, yo te touye 20 mil Ayisyen ladan yo, Seyè. Papa, n ap mande w tanpri, Pa kite listwa, Senyè, repete. Pa kite sa k te pase an 1937 la pou l retounen pase, Senyè, lan ane k ap vini yo. N ap mande w tanpri, Senyè, mete yon fren, Senyè, lan espri dyabolik sa k bezwen bwè san, Senyè. Ki pèmèt ke moun sa yo leve pou espri sa kapab bwè san. Papa, n ap mande w tanpri, Pèmèt ke gen yon stabilite lan peyi nou Seyè, pou ke Ayisyen sa yo Seyè ki pat bezwen Repiblik Dominikèn ki te ka viv lan peyi yo, men kidnapin Seyè, ensekirite Seyè, enstabilite pèmèt ke Seyè yo pa ka rete lan peyi yo. N ap mande w tanpri Seyè, di yon mo pou pèp Ayisyen an. Di yon mo Seyè pou pèp Ayisyen an. Di yon mo Seyè pou pèp Ayisyen an. Di yon mo, Senyè, pou pèp ayisyen an. E pèmèt ke gras ou, Senyè, kapab kouvri pèp sa a. Gras ou kapab mache avèk pèp sa a. Gras ou, Senyè, kapab kouvri pèp sa a. Gras ou, Senyè, kapab vlope pèp sa a tout kote l pase. Paske, Senyè, yo pa de kriminèl, Senyè, men se lavi y ap chèche, Senyè. Yo lage jèn, zam lan men jèn yo, Senyè, pou ke yo kapab ba yo non pote, kòm kriminèl. Yo lese yo pran lan pyèj la vre senyè. Youn ap tiye lòt. Lè w gade w wè senyè se pitit malere ak lan polis la k ap tiye pitit malerèz yo senyè ki anndan kwabosal ki anndan vilaj de Dye ki anndan lasalin ki anndan senyè. Kanaran. Se yo menm y ap tire senyè. Nou pa wè yo moute okenn kote lan lelit yo senyè pou y al touye moun lòt moun. Men se pwòp yo menm ankò youn ap tiye lòt. Polisye ap touye polis, polisye ap touye yo. Ki pitit kiyès yo ye? Pitit menm malere yo. Nou pa wè pitit gwo nèg yo ki sot anlè a rantre lan lapolis. Nou pa wè yo. Nou pa wè yo. Paske yo tout yo pran senyè pouvwa ekonomik peyi a e se yo k mennen politik e se yo k mennen senyè sosyal, se yo k mennen tout bagay. N ap mande w Senyè, fè pèp la rekonèt sa, fè yo reyalize sa Senyè pou moun ki deyò yo, yo kapab yo rale yon souf Senyè, yo ka di bon lakay mwen Senyè, m kapab retounen paske m kapab viv. Sila yo Senyè k ap viv o Brezil, gen anpil ladan yo Senyè ki fè, ki kapab, ki avanse, men gen anpil ladan yo Senyè k ap pase mizè. Nou leve yo devan w Senyè. N ap mande w la kote yo ye, se dèyè travay y ale Senyè. Pèmèt ke yo kapab jwenn yon bagay pou yo fè, pou yo kapab pran swen tèt yo. E pafwa gen ladan yo ki gen sousi. Pafwa jan yo wè fanmi yo ap pase mizè an Ayiti, men yo met kò yo deyò, yo di yo ta soutni fanmi an. Men lòske yo rive, Senyè, sa yo te panse a, se pa sa. N ap mande w tanpri Senyè, ale o Chili Senyè, ale o Meksik Senyè, ale o Bahamas Senyè, ale o Brezil Senyè, ale Senyè an Repiblik Dominikèn. Ale Seyè, al pran pitit ou yo, al pran pitit ou yo, al fè yon travay pou yo, pote pwoteksyon pou yo, pote, fè ouvèti pou yo Senyè, pou ke yo kapab jwenn travay. E lòske yo travay Seyè, pou yo konnen kisa pou yo fè avèk kòb yo touche a Seyè. Pou yo pa, se pa moman banbòch, se pa moman plezi, men se moman Seyè pou n al travay e pou n kapab wè ki solisyon Seyè nou kapab pote, ki kot pa nou kapab pote pou ke peyi a, peyi pa nou kapab gon stabilite Seyè. Se vre pa gen travay. Se vre tout pouvwa yo tonbe. Se vre se menm legliz nou te ka pran apui sou li, men se non legliz nou tande lan tout bagay ki sal. Se non pastè nou tande lan tout bagay ki pa bon. E Senyè pa gen okenn enstans Senyè o Dye Toupwisan ki ta pran de desizyon ki pou kwape bann malfra sa yo Senyè. Papa n ap mande w tanpri. Nou konnen ke ou gen de zòm serye, ou gen de fanm seryez Senyè k ap sèvi w. Menm jan w toujou gon fèblerès nan kèlkeswa Senyè nasyon, nan kèlkeswa peyi a, nou konnen w gon fèblerès an Ayiti. N ap mande w tanpri Senyè, pèmèt ke sila yo ki poko tranpe men yo Senyè lan san, sila yo poko tranpe men yo lan fè sa ki mal, n ap mande w prezève yo Senyè. Prezève yo, paske nouvèl konstriksyon w pral fè a, nouvèl Ayiti w pral bay la Senyè, nou konnen w pral bezwen dèzòm serye, de fanm seryez Senyè ki pou travay. Nou pa, papa, n ap mande w tanpri, tanpri, pèmèt ke gras ou Senyè kapab kouvri, e kouvri Senyè, chak fanmi Tekoa ki gen fanmi yo nan peyi sa yo, nan zòn sa yo, n ap mande w tanpri, al pote Senyè, sekirite pou yo, al pote rekonfò pou yo, fè ke yo konnen ke Senyè ou toujou la, ou toujou la Senyè, ou toujou la Senyè, ou toujou la Senyè, ou toujou la Senyè, ou toujou la pou yo menm Senyè. Papa n ap mande w tanpri, ke gras ou Senyè kapab kouvri sèvitè w yo, kouvri sèvant ou yo Senyè, kote ke n leve Senyè, sila yo Senyè, ki o Brezil, nou pa konn kouman yo ye, gen ladan yo Senyè, se yon moman pwovizwa, tanporè, ke Senyè, y al fè o Brezil, men yo prepare Senyè pou yo pran wout a pye, kote ke genyen bèt devoran, kote ke Senyè gen difikilte, kote ke gen asasen, kote ke gen de moun Senyè k ap fè de bagay Senyè ki pa sa, n ap mande w tanpri Senyè, tanpri Papa, tanpri Senyè, ale pwoteje yo, paske se lavi y ap chache, ale pwoteje yo kont ansasen yo, ale pwoteje yo kont bèt devoran yo, al pwoteje yo kont grangou Senyè, al pwoteje yo kont tout sa ki kapab nwi Senyè, wout yo Senyè, ale prezève yo kont tout mal Senyè, paske lòske yo va rive lan peyi Lèzetazini, li p ap bon senpleman pou yo menm, men pafwa lè yo panse a yon jèn, lè yo panse avèk fanmi yo, lè yo panse a yon zanmi, sa va pèmèt ke Senyè gon moun ka rale yon souf, ka jwenn yon bagay pou yo met lan pòch yo, met lan vant yo. Papa, nou remèt yo lan men w. Nou remèt yo lan men w, Senyè. Nou remèt yo lan men w. Ke gras ou, Senyè, kapab ale kouvri yo, ale barikade yo, Senyè. Gen ladan yo se pitit ou yo ye. Gen ladan yo k ap sèvi w. Gen ladan yo, Senyè, k ap mache avèk ou, Senyè. Malgre difikilte, malgre pwoblèm, malgre traka, malgre soufrans, malgre imilyasyon, men yo rete lan pye w la, tanpri, Senyè. Yo ret lan pye w la. N ap mande w tanpri al di yon mo pou yo, al pote yo sekou, al pote yo sekou la kote yo ye. Nou konnen gen anpil peyi k ap leve dèyè yo. Nou te tande jan chilyen yo te leve dèyè ayisyen yo lòske yo te wè yo kòmanse debake. Men nou konnen ke tout pèp sa lè w wè l deyò, Senyè, se lavi l al chèche. N ap mande w tanpri ouvè pòt pou yo, ouvè pòt pou yo, ouvè pòt pou yo. Gen ladan yo, Senyè, ki gwo entèlektyèl ki te kapab ret travay nan peyi yo, men y al pran imilyasyon, Senyè, deyò. Y al fè tout sòt de travay ke yo pa t ap fè nan peyi yo, y al fè yo lòt bò a, Senyè, pou ke yo kapab jwenn yon mwayen pou yo viv. Papa, n ap mande w tanpri, tanpri, pwoteje, Senyè. Nou gen anndan lapolis la, nou gen de bon sèvitè, de bòn sèvant, Senyè, k ap sèvi w, Senyè. N ap mande w pwoteksyon pou yo, pwoteksyon pou yo, Senyè. Nan jou sa yo ki parèt la, la, Senyè, nou wè ke lapolis vle pran men l. N ap mande w ba yo fòs, ba yo kouray, paske se fòs nou gen lan peyi a ki pou bloke tout mal. N ap mande w tanpri, depi se sa ki mal, ba yo fòs, ba yo pouvwa, ba yo otorite, pou yo kapab bloke sa ki mal. Menm jan w bay sèvitè w ak sèvant ou yo, Senyè, otorite espirityèl pou yo bloke tout fòs mal espirityèl, Senyè, ki ta vle atake yo, n ap mande w tanpri menm jan an tou, bay polis yo, Senyè, kapasite, ba yo mwayen, ba yo, Senyè, defans pou yo defann yo devan tout malfra sa yo, Senyè. Papa, nou remèt peyi Dayiti nan men w. Ou konnen, Senyè, nan ki sa pèp la ye. Ou konn nan ki touman yo ye. Pi gwo pwoblèm yo gen, se pwoblèm ensekirite. Lòt gwo pwoblèm ankò yo gen, se pwoblèm pa ka travay, pwoblèm grangou, Senyè, pwoblèm chomaj. Nou leve pèp sa devan w. Nou konnen, Senyè, o Dye Toupwisan, menm jan w pase vizite lòt pèp ki te lan pwoblèm, lòt pèp ki te lan touman, lòt pèp, Senyè, ki t ap pase mizè, nou te konn ap tande yo, dan le tan lòske nou te lekòl, yo te konn ap mande n kòb pou yo fè kèt, Senyè, pou yo voye bay Lachin. E kounye a, Lachin parèt kòm youn nan pi grann pwisans ki genyen, Senyè. N ap mande w tanpri, Senyè, fè ke sa l fè yo, nou kapab kopye yo, Senyè. Nou kapab imite bon bagay tou, pou nou kapab leve peyi nou an, Senyè, an diyite. Papa, n ap mande w tanpri, tanpri se bèl bagay wi, lòske w ta bay yon moun epi w gade w wè moun sa vin grandi. Se pou w ta pran egzanp, pou w ta chache konnen kòman l fè grandi, si se lan bòn kondisyon l grandi, kòman l fè grandi, mwen menm tou m ta pase lan wout la pou l grandi. Nou konnen ke se lekòl yo voye jèn yo, nou konnen ke se metye yo moutre jèn yo, nou konnen ke se o travay yo mete, menm jan tèks la di, se pa lan moman pou n ap dòmi, se pa lan moman pou n ap someye, anben si bagay la ap konsa, moun ki gen tè andeyò yo, se pou yo pran men yo pou yo travay tè, mande Bondye lapui pou wouze l, paske zansèt nou yo, yo pa t konte sou bagay aletranje, men yo te konte sou sa k lan peyi yo, yo te sèvi avèk dlo ki lan peyi yo, avèk lapui pou yo te fè manje, e n ap mande w tanpri, Bay pèp la Senyè, Senyè, bay pèp la lapui, bay pèp la Senyè, ouvri zye yo, ouvri lespri yo, pou yo kapab konnen richès yo se lan tè lakay yo li ye, pou ke yo kapab rete, pou Senyè o Dye, olye y al mase Pòtoprens pou y al pran zam pou yo tiye moun, men Senyè yo kapab gonfle ponyèt yo, ale andeyò yo plante, konsa yo kapab Senyè jwenn avèk richès ki gen dan latè Senyè. Papa n ap mande w tanpri, tanpri, Kenbe nou Senyè, kenbe nou. Pwòpte lavil de Pòtoprens se li k pi gwo kansè, pi gwo maleng ki genyen pou peyi a. Pwòpte lavil de Pòtoprens e pèmèt ke Senyè, gras ou kapab devèse sou peyi a. Jete yon lapui se Senyè de benediksyon sou pèp sa, sou vil sa, sou peyi sa. Jete sou yon lapui de benediksyon. E konsa pèp la va rale yon souf Senyè. E tout politisyen Senyè k ap regle afè pa yo, n ap mande w mete yo akote. Mete yo akote. Ou kòmanse avili yo, ou kòmanse denonse yo, mete yo akote, Senyè. N ap mande w tanpri, tanpri, tout sèvitè, tout moun ki p ap sèvi w tout bon vre, se afè pa yo ap regle, mete yo akote, mete yo akote, Senyè. Fè ke, Senyè, yo pase akote. Fè pèp la wè yo, avili yo pou pèp la wè yo, Senyè. Mete yo akote. N ap mande w tanpri, paske w te gentan prevwa sa. Wi, Jezikri te di nou sa, wi. Li di nou, O, lan jaden an, gen ble, gen livrè. Nou konnen gen livrè lan jaden an. Nou konnen gen livrè, gen ble. Men n ap mande w tanpri, tanpri, Senyè, ou pa mete nou la pou n rache yo, men n konnen ou menm, nou ou menm, ou konn lè mwason an rive. Nou menm nou pa konn lè mwason an rive, men ou menm ou konnen. Ou konn lè ble a mi. Ou konn ki lè pou kase yo. N ap mande w tanpri, Senyè. Tanpri. Tanpri, prezève tout ble yo, paske se nan galata w yo prale. Men n konnen w pral met dife nan tout pay yo. Ou pral met dife, Senyè. Ou pral met dife. Ou pral met dife nan tout pay yo. N ap mande w tanpri, di yon mo, rete avèk nou, Senyè. Nou pa priye w an kalite moun ki bon, ni moun ki diy, men nou priye w o non de ton Fils Jésus-Christ. À lui seul soit la gloire, la puissance au siècle des siècles. Amen. Psaume 118, le verset 13. Tu me poussais pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. L'Éternel nous a secourus. L'Éternel secourut Haïti. Psaume 34, le verset 8. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger. Que la grâce de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, l'amour du Dieu le Père, la douce intime communion du Saint-Esprit, soit et demeure dans le cœur de chacun de vous, dès maintenant et éternellement. Bye bye, à la prochaine. C'était votre serviteur, Pasteur Noël Yves, pou yon lòt priyè ankò. Bye bye.